Guys, kòman nou ye? M pote yon bon ti vlog pou nou. La mwen menm ansanm avèk Lous, nou t ap fè ti foto. La n ap desann. Mezanmi, Dominikèn nan pou jis kounya guys, li pa janm vle pale avè m. Menm si ti pale ou konnen bagay yo. Men la n ap soti, nou pral legliz, jodi dimanch, nou leve, nou di a, fò n al legliz. N ap soti la, pou nou al legliz timoun. N ap mache, e la, ou konnen. Medam yo devan y ap fè ti stil yo. Mwen m ap filme. Men la nou deja deplase, n ap prale. Mezanmi, nou pran yon bon ti kout machin pou nou rive timoun. Ayayay. Men la m ap filme anndan, la se anndan kote nou ye a, n ap soti pou nou ka soti nan gran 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 pòtal la. N ap soti anndan, ou konnen. Yo pral legliz. Pral bay Bondye jou a. Ha, nou konnen timoun. E men la toujou, n ap soti anndan an, n ap soti anndan an timoun. Men ou konnen, nou te manke rive an reta timoun, nou te manke rive an reta, men la nou pral soti deyò a. Men chofè a, chofè a, epi Lous chita devan, epi mwen m chita dèyè, ou konnen. Nou poste nou pou n ka filme pi byen. Ah, men towo a, men towo a. Ah, men moun nan timoun, men moun nan timoun, men li. Eh, kè li pa kontan, li salye nou kanmenm. N a reponn li nan kòmantè a. Ah, men la, nou deja rive timoun, m te fè ti koupe videyo a paske wout la te long. La, nou deja rive nan legliz la. E m ta pral bat pou m te filme anndan legliz la pou nou, men yo pa aksepte sa paske jodi a yo t ap bay lasèn. E la, legliz gentan lage timoun, e tounen n ap tounen paske yo pa t aksepte moun filme anndan an, paske yo t ap bay lasèn. La nou deja ap tounen timoun, m pote yon ti vlog tou piti pou nou. E pou nou ka wè, jodi a nou t al legliz timoun. La e tounen nou deja ap tounen. Ou konnen, n ap tounen la, n ap swiv pou nou wè si chak dimanch nou ka al ba Bondye ti, nou ka al remèsye Bondye pou semèn nan li te fè nou pase ansanm. N ap tounen. Ou konnen, la nou deja nan wout, n ap tounen timoun. Legliz la te vrèman, m te vrèman apresye fason ke yo ye. Se te yon Ayisyen parèy mwen ki te preche, m te vrèman apresye sa. Li te preche, ou konprann. Se vre, menm lè yo di yo pa ba tout moun opòtinite isi a, men gen anpil Ayisyen ki fè valè yo isi a, an Repiblik Dominikèn. Gen anpil nan nou ki fè valè nou. E tout sa se edikasyon, depi w ba tèt ou edikasyon, e ou respekte moun. Men la nou te wè atche timoun, m te wè machin chèf yo, ou konnen, m fè yon ti filme yo. Apre sa, n ap kontinye ale. Gen moun ki panse se sèl Ayiti ki gen fatra timoun. Gen kèk kote isi a ki gen ti fatra tou, wi. Men ou konnen, men gouvènman an yo ap fè efò kanmenm. E m swete ke gouvènman pa nou an, yo reflechi pou yo wè kòman ke yo ka ede nou. Paske nou vrèman anvi tounen pou nou wè peyi an nou ap byen mache, ke moun ka ale tout kote, nenpòt lè w vle, jan w vle. Bon, e timoun, se pa politik nou vin fè. Men ou konnen, fò nou fè yon ti drese nèg yo k ap mal aji kontre nou menm, ki rann nou ap soufri kèk kote. E la se tounen, n ap tounen la toujou, timoun. M tèlman fatige, m nan legliz la, m te vle dòmi wi, men apre sa nou te rete pou etid biblik. La n ap tounen toujou, timoun. M grangou, m anvi rive. M anvi rive. Tout lè m ap filme, m ap mande medam yo, lè yo rive, se pou yo fè manje touswit, paske m grangou anpil, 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 timoun. Men la, nou ka wè sa nan ti vizaj mwen, timoun. Ayayay. Grangou. E la, ou ka wè, e Dominikèn nan fache toujou, timoun. Se sa k fè m pa twò vle l parèt, paske li fache, li fache, menm li grangou. Men la, n ap pral rantre anndan rezidansyèl kote nou ye a. Nou pral rantre, ou konnen. Se te yon bèl jou, timoun. M te kontan anpil, yon bèl jounen. M kontan anpil, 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 anpil. E moun yo vrèman akeyi moun byen, m renmen sa, m tèlman renmen moniman sa la, jan yo fè l la, m swete ke Ayisyen yo fè plis bèl moniman konsa an Ayiti tou, gouvènman nou an. Paske sa yo gen anpil siyifikasyon, e men la nou deja pral antre anndan. Paske m pa ka tann pou m rive timoun, m pa ka tann pou m rive, m pa ka tann paske m te grangou anpil. Ou konnen, depi w soti ou chita anpil, w ap toujou grangou timoun. Men sa se chofè nou te tounen avèk li a, konnen. Te tounen ansanm avèk chofè sa. Apre sa n ap rantre timoun. N ap rantre anndan an. Men m pa ka tann non pou m rive timoun. Timoun, m ap prepare, m ap prepare yon lòt prank pou nou timoun. Tèt chaje l ap ye. M swete nou rete konekte ansanm avèk mwen pou prank sa k ap vini an. Tèt chaje timoun. Prank sa, m gen enpresyon e kriye m ap fè moun kriye ladan. Men m ap kite Dominikèn nan fè yon ti repoze li toujou. M ap pran lòt la. M pran nan prank la. M kase tèt li, m fè l rele anmwey. Menm si Dominikèn nan fache, m ap pran ankò. Liyen m ap liyen, m ap pran ankò. Timoun la, e deja prèske rive timoun. M deja prèske rive. Manke kèk blòk la pou m rive timoun, ou konnen. Antouka timoun, m swete nou rete konekte ansanm avèk nou, ban nou love la timoun pou nou kapab kontinye lage bèl ti videyo pou nou, pou nou kapab kontinye rete konekte ansanm. E ou konnen, men la, nou deja rive, nou desann machin nan, men Lous, li kontan, li kontan, men l ap mache, ou konprann? Men la, m ba Dominikèn nan filme pou nou, m di, vini salye nou timoun, li voye salye nou, n a reponn li nan kòmantè a timoun. Men la n ap rantre, men la n ap rantre anndan timoun, m pa ka tann pou m rive timoun, tèlman m grangou timoun. Antouka, rete konekte ansanm ak, men la timoun sa se yon istwa m pa ka pa ban nou li. Menm kote n a pral rantre sot legliz timoun, nou jwenn yon koulèv tou de nwa, li kouri antre anba fèy sa la, m pa t gentan pran li timoun pou nou. Kounye a nou menm nan, nou chache, chache pou m wè si m te ka jwenn koulèv, m pa ka jwenn li paske medam yo pè, yo pè pase pou yo rantre. M chache, men m pa t ap touye l non, m t ap chache pou m wè pou m fè l ale. Men, ah, Benjamin King li menm ap bat pou l wè si l a fè l soti paske yo pa vle li rantre anndan an anlè a. Ki bò li ta pral rantre? Pè yo pè konsa wi, bèt la pa p menm fè yo anyen non. Gon bagay ki pral pase ki tèt chaje la. Jamil King pral pase yon ti flèt nan pye Limyè. Timoun m di Limyè paske li rele Lous, Lous se Limyè. Kounye a la, men li, Lous kouri nan dèyè Jamil King timoun. Mezanmi, paske li te panse se koulèv la timoun, li sezi. Ah, men kounye a n ap monte, n ap monte pou nou wè si nou ka al prepare bagay pou nou manje timoun. Antouka timoun, m swete nou toujou rete konekte avèk nou pou nou kapab jwenn lòt bèl ti videyo timoun, ou konnen. Men la n ap monte, m pa ka tann pou m rive timoun. Se te yon bèl jou, m renmen jou a, m te vrèman kontan timoun, menm lè nou wè vizaj mwen make grangou. Antouka m deja rantre timoun, mwen di Bondye mèsi. Mèsi a nou tout ki te bay ti tan nou pou n te swiv ti vlog sa ansanm avèk nou. Nou di w mèsi pou sa. Pa bliye abòne avèk nou pou kapab jwenn lòt ti videyo ke nou gen pou nou pote pou ou pa twò pou lontan. Mèsi a tout zanmi m yo. Tchaw, a la pwochèn.